Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Dragon Nwa kòmanse santi ke travay la twòp pou li, ebyen misye deside chache jwenn ansanm avèk mèt la pou l esplike misye ke bagay la rèd pou li. Ebyen misye di mèt la, konba sa m pa ka fè l pou kont mwen, pa ka lage m ladann. Ebyen mèt la fè misye konprann ke sa se pa yon travay ki difisil, nou konnen w gen kapasite pou jere ti travay sa. Ebyen misye di mwen gen Fanfan, mwen genyen Badman pou m jere. Ebyen mèt la vin raple misye ke li gen Prepre tou. Ebyen misye met de men nan tèt misye di mwen manke bliye sa ki pi enpòtan an toujou, konba a rèd. Ebyen mèt la di misye ou gen tout mwayen pou fè konba a, e si w ta vle gen moun ansanm avèk ou, m ap ba w FH mete bò kote w, men pa janm lage l pou kont li paske l pa gen ase pouvwa pou l fè konba pou kont li. La n ap gade Astrid ki nan wout li, ebyen manzè ap pwofite kache poukisa, paske manzè gentan wè mesye Fantom 508 yo ap vini, ebyen manzè konnen nèg sa yo toujou sou bif avè l, ebyen manzè al jere afè li. Kisa l al fè, ebyen l gentan kouri pou l rale zam ki nan valiz li an pou l tann nèg yo, si nèg yo ta bouje mal pou l mete yo atè. Ebyen nèg yo pat menm wè manzè, n ap gade kote nèg yo just pase fè wout yo. Ebyen manzè li menm menm kè l anba pla pye li. Ebyen n pral gade sa k pral rive la. Ebyen Donaldo li menm ki sot kote l sòti al manyen do manzè, ebyen manzè san reflechi vire, ebyen manzè ta sanble se bal li vide sou Donaldo. Ebyen si manzè ta touye Donaldo konsa, èske manzè pa ta sipoze gon gwo regrè? Paske lè n konnen, manzè konnen trè byen konbyen nèg Fantom 508 yo ye trè byen, li gentan wè tou lè 3 nèg yo pase, e nèg yo deside fè yon lòt wout, nèg yo pat atann si l te nan, pat menm okouran si l nan bren an. M pa wè okenn rezon pou manzè te sou la defansiv konsa pou l annik vire se bal li pete san reflechi. Ebyen, si manzè ta touye Donaldo, manzè pral gon gwo regrè sou lestomak li, yon gwo remò, paske li pat reflechi, li pat byen gade, li just vire, li pete bal. Sa se yon mouvman moun ki pa reflechi, menm si yon moun ou ta nan gè kou jan l ta ye, ou gentan konn ak kiyès ou annafè, depi w gentan wè moun sa yo gentan pase, e nan pozisyon manzè ye a, nan koulwa sa pa gen posiblite pou nèg yo ta gentan al detounen pou yo ta vire nan koulwa sa. Ebyen, ou menm ki ta renmen konnen èske Donaldo mouri vre e kisa Astrid pral fè, ebyen se ret branche pou pa pèdi sa k pral pase nan pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.